kounya pa anyen bagay la, men nèg anbrase nèg ankò. Se bagay sa yo pa pou Ayisyen, tande. Toujou pa kontan. Nou menm Ayisyen lè nou manje mikwòb se gwo nou vin pi gwo nèg wi. Se sa mesye. E sa k fè w gwo konsa? Ah, kowona sa n ap pale la. Aprè sa kòman sa fè vini? Non, maladi, kowona pa yon fatalite. Donk fòk nou konnen kowona li egziste tout bon vre nan tout peyi yo, gen dè milye de moun k ap mouri. Donk fòk nou aksepte ak sa pou ke nou pran prekosyon pou nou pa pran kowona. Nou menm nou t ap gentan mouri deja mesye, nou menm se nan fatra nou leve. Men, se pa paske ou pa ka atrape non, men gon seri de prensip yo bay, fò respekte yo, sa vle di pou pa atrape maladi sa menm, ou konprann? Kòman sa nan? Men kèk moun pa ka met men nan bouch. Kòman moun pa ka met men nan bouch? Men kèk prensip. Moun pa ka met men nan bouch. Non la, non la, non la, chè. Ok? Kòman moun pa ka met men nan bouch? Donk fòk nou pridan. Men kèk prensip. Moun pa ka met men nan bouch. Men, moun pa ka met men nan twou nen, mesye. Fè son non, mesye. W ap malad wi, menn. Kòman m ap malad la? Nan kisa? Se lè nou wè nou kwè. E Sendomeng nou ye Ayisyen. Lè nou wè nou kwè. Mesye, ban m di nou yon bagay. Bon, nou menm Ayisyen. Nou pase twòp mizè, Bondye ap pwoteje nou tande, maladi sa nou pap geri fasil tande mesye. Non e pa sa. Kòman? Gon yon ansanm de prensip ke nou dwe respekte. Se pou toujou lave men nou avè dlo pwòp, avè savon. Ok? Se pou nou estène nan koud men nou, pa estène sou moun. Depi lè n nan lari gen anpil moun, se pou nou toujou bay moun 3 pa de distans. Pa kole ak moun, pa ba moun akolad. Mesye, poko banm di nou bagay. Tankou lè yo di fanm avèk gason tankou ou mèt gen madanm ou nan moman sa yo, ou pa ka menm fè. Eee kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Kanpe la. Pa gen bagay sa, pa gen bagay sa. Wè mesye, wè mwen si te pou plimen, m deja mouri. Ee non, non, pa gen bagay, pa gen bagay, pa gen bagay sa. Wè mwen, wè mwen m gon ti mennaj frè m. Se nan telefòn nou pale. Nan telefòn nou pale kèk fwa nou ekri men wè a pa ladan. Paske yo pa kite bagay konsa. Ok? Paske ou ka pote kowona pa menm. Se sa nou bay vag tande mesye. Ah. Lè a kòmanse di nan menm la, m bezwen moute drapo. Pa gon goud nan pòch m la non. Mwen tchwi non mesye. Ay bagay la rèd. Hello zanmi m yo ke pasa? Èske n tande pale de kowona? Yo di son viris ki pa jwe, wè. Se met kò ki pou veye kò, wè. Fò lave men w detanzantan. Pa bay lanmen, pa pran lanmen. Piga n bobo, fò n estène nan bra. Daprè sa yo di, li fè anpil dega. Kowona, li ka fè anpil dega. Se met kò ki veye kò jan. Lave men w zanmi detanzantan. Kowona. Li ka fè anpil dega. Se met kò ki veye kò jan. Lave men w zanmi detanzantan. Si w santi kò w cho zanmi pa pèdi tan. Pran yon telefòn rele lan lopital. Pa krache anlè, pa krache atè. Piga w panike si w pa konn kisa pou fè. Rele otorite yo y a va di w kisa pou fè. Si w santi w ap tranble ou ap touse. Pa ka respire ou vle toufe. Zanmi pa fè tèt di, fòk ou tande tou sa yo di. Zanmi pa fè tèt di, fòk ou tande tou sa yo di. Kowona, li ka fè anpil dega. Se met kò ki veye kò jan. Lave men w zanmi detanzantan. Kowona, li ka fè anpil dega. Se met kò ki veye. Bon. Non, monchè, fò w lave men w avan. Talè, ann lave men avan, monchè. A ki bagay lave men? A kisa m ap lave men? Sa bagay lave men n ap pale la. Papa tout malad deyò wi papa. Sa se a sa n ap pale la mesye. Non monchè, lave men w avan monchè, bay lave. Oh. Bon nèg. Ok. M ap pran nouvèl ankò. M ap pran nouvèl ankò, tonton. E la mi avè w, m ap pran nouvèl. Non, nou p ap mouri. Nou p ap mouri. Nou p ap mouri, non. Ok. Papa tout. Talè, yon ti moman. Nou pase nan makèt la. Nou menm nou p ap mouri. Nou lave men. Lave men nou. N ap bay manje, ou pa vle lave men. Oh. Pa gen sa w ap vin di m la, non. Ok, yo di w gen maladi deyò, men lè w pran prekosyon, sa pa vle di. Depi lontan te konn lave men w menm. Ah, anben, bagay lontan, men kounye a vin gen maladi, frè m. Gade nèg la. Lòt peyi yo moun pa t ap mouri ladan yo menm. Mwen pa konn sa sa. Oh non. De ba la. Hein? De ba. Bonjou mesye. Bonjou. Kòman nou ye? Mwen la wi. Trè byen. Monchè, mwen t ap manje. Men èske n te sonje lave men nou avan n manje? A wi, mwen lave. Ah, mwen lave men m wi. Ba. Mwen pa t sonje. Mete w sa petèt nou pa t sonje, e pa nou pa t sonje. Tande w byen, mesye. Nou wè tout sa n ap viv la yo. Lave men li enpòtan pou pwoteje tèt ou, pou pwoteje yon lòt k ap viv bò kote w. Wè sa m te di w la? Men kite m di w sa k plis enpòtan. Tout siy ke nou wè, n ap wè la yo. An 2004, inondasyon ki fèt Gonayiv, siklòn. 12 janvye nou te wè Pòtoprens tranbleman de tè. E aktyèlman kounye a la nou wè yon maladi ki rele kowonaviris k ap ravaje lemond. E gen bilding Ozetazini ki pa gen yon moun, tout fanmi fini. Kowonaviris k ap tiye yo. Men tout sa nou wè yo se siy ki montre ke Jezi Kris ap retounen. Ou ka li nan Matye 24, w ap wè sa, Labib te anonse sa. Nan 2 Timote 3, w ap wè Jezi te anonse sa. Avan lontan, Kris ap retounen. Aksepte Kris kòm sovè pèsonèl. N a gen lavi ki p ap janm fini, mesye. Amen, mèsi anpil. Nou kwè sa? Wè, nou kwè. Ke Bondye beni nou, mesye. Mèsi bokou. Ok. Wè. Bon, sa li t ap di la. Wè, tèlman bagay la reyèl. Sa li t ap di la, mesye. Wè, wè, tèlman bagay la reyèl. Wè sa Bondye. Papa tout. Ok. Sa li t ap di la? Ou mande sa li t ap di la? Ok. Ah, wi. Ok. Afè nou pa moun. Eh, papa! Oh! Eh! Atansyon, yo te di w, yo te di w non. Eh! Yo te di w non. Eh, kanpe, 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 kanpe. Kanpe, papa. Sa yo te di w? Eh, eh, non, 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 kanpe la, kanpe la. N ap ba w yon konsèy. Yon konsèy, yon konsèy, se ale, ale nan sant sante ki tou pre w la la. Sou wout Gèrye a la. Wi, la pou w ale. Kowona, li ka fè anpil dega. Se mèt kò ki veye kò jan. Bon, kòm nou wè sa k sot pase a la, m ap mande tout moun pou ka pran prekosyon avèk maladi yo rele Kowonaviris la. Wè, kòm nou wè sa papa tout sot gen kowonaviris la la, m pa konnen. M ap mande tout moun, tout moun sipoze pran prekosyon, lave men nou, epi aplike prensip yo, epi konsa nou p ap atrape maladi yo rele kowona. M sot tande w di yon bagay la, èske m ki gen kowonaviris? Papa tout! Ki moun E pa ki te sou moun la ou menm? Tande, mesye! Mesye, bon m konnen gen prensip pou m aplike epi m ta fè. Tande nèg ap di konsa mesye. Ou wè nou menm Ayisyen, tout tan maladi a poko gaye sou nou, n ap pran tout prekosyon yo nèt, n ap lave men nou, nou p ap pran lari, tout moun rete lakay ou, lave men w detanzantan. Antoulèka, kòm ou di se pa maladi a ou te genyen, men ou pran yon egzanp nan sa ki pase yo la wi. M gentan bon, bon nan sant de sante a, m gentan bon monchè, m gentan bon lontan. Fò lave men kounye a pwochèn fwa wi, e pa vre? Detanzantan. A ben pa gen pwoblèm. Epi pran prekosyon moun pa soti lari. Amen. Pa soti lari. Se konsa. Wè. Respè ye. Ou menm k ap gade videyo sa, tout Ayisyen ki nan lemond antye, espesyalman, m ap mande nou pou nou pran anpil prekosyon, pou nou fè pridan de maladi sa. Espesyalman moun Sen Michèl. Ya, se linyon pou n fè pou nou kwape kowona ansanm. Ansanm. N ap kwape kowona. CIS, Club Union des Stars. Always. Kowona, li ka fè anpil dega. Se mèt kò ki veye kò jan. Lave men w zanmi detanzantan.